E nou wè timoun yo k ap kriye, sa ki pa jwenn fich. E nou panse ke yo te ka fè e ka espesyal pou yo. Sa vle di se yon lekòl, se yon lekòl an jeneral, se yon lekòl an jeneral. Wè, se dezolasyon, se dezolasyon, wè, moun ap kriye, se sa. E lekòl, e se yon lekòl antyè. E demwazèl, èske ou kapab fè yon ti pale avè nou? Se ki sa k pase a menm egzak? Wi. Fich la nan men yo depi byen lontan, se yè a 3 zè pral nan 4 è yo ba nou fich yo fè nou konnen ke nou 3 pa jwenn fich. Nou 3 pa jwenn fich? Kisa ki, e se kisa ki koz sa menm, e ki fè nou pa jwenn fich? Direktè a pou l ta ba nou yon repons. Si nou te jwenn direktè a, nou rele l nou pa jwenn li. Kisa nou fè nou pa jwenn li? Li al lakay li, li meprize timoun yo. Nou pale avè l, li pa Men, èske direktè a la? Vwala, wè se dezolasyon, se moun k ap kriye, yo pa jwenn fich. Yon ane, pase yon ane, e mezanmi, 9 mwa sou ban lekòl, men se pwoblèm. Èske ministè a, èske pa gen ka espesyal pou, èske pa gen konn gen ka espesyal pou yo? Wè se dezolasyon, se pwoblèm. Bon deja se yon e plizyè elèv nan yon lekòl ki pa ka jwenn fich mezanmi se la e pwoblèm nan vwala le pwoblèm e yo pa jwenn fich bon èske yo pa fè ka espesyo pou yo bon deja yon moun ki konsène ki anba live lan e kapab e di nou si gen ka espesyo kèk kote e te ka fè elèv sa yo al konpoze men se yon anpil elèv e yo pa ka wè yo enkonsolab. E se ki, se kòman direktè a rele frè pa m? Andris Canon. Se ki ba Andris Sanon. Se ki ba lekòl sa ye? Men èske lekòl la pa anrejistre oubyen se ki sa k pase? Èske sa konn pase deja? Bon, deja. Depi nan sizyèm ane. Depi nan sizyèm ane ke ou nan lekòl la, men ou rive nan filo, sa vin pase ke, èske lè w te nan mwayen 2 ou t al egzamen sètifika ou te jwenn fich? Lòt bò a t al egzamen? M al nan egzamen lòt bò a, m al nan egzamen nevyèm, m pa reyisi, m refè nevyèm nan, nou reyisi. E kounye a la ke ou vin nan egzamen filo, fich ou pa sòti. Men se depi kilè ke ou aprann fich la pa sòti menm? Yè, 3 zè pral nan 4 è. Men èske nou pa janm rele Edris? Nou pa jwenn Andris, nou pa jwenn. Se Andris ou Edris? Andris Sanon. Andris Sanon. Lekòl la se kòman lekòl la rele? Institution Mixte Grâce Emmanuel. Institution Mixte Grâce Emmanuel. E nòmalman ki, èske ou pa ta gen yon mesaj ke ou te kapab lanse bay otorite yo, sitou e ministè sant e ministè edikasyon nasyonal? E otou de sa ki pase a, kòm ou al egzamen mwayen 2 ou pase, nevyèm ou pase, ou pase, e ou vin nan filo la, fich ou pa sòti. Se kisa sa vle di pou ou menm, e ou wè ke ou vin egzamen ke ou pa ka konpoze jiska prezan w ap rele direktè la ou pa janm ka jwenn li. Sa byen fè m mal paske m fè tout klas mwen depi kin, m pa janm sote klas. Si m double yon klas, m refè l nòmalman. M refè l nòmalman. Dirijan nou yo manke mete responsablite paske se pa sèl lekòl mwen an ki nan difikilte sa. Tout maten an gen fich k ap bay paske yo te fè demach. Direktè nou an genlè pa fè okenn demach. Nou rele l sou telefòn nou pa jwenn li. Tout sa nou fè nou pa jwenn li. Sèke se espre l fè. Espre direktè a fè. M ta renmen pou yo pran yon. Men nòmalman pa gen ka espesyal, pa gen anyen ke yo kapab fè la. Si jodi a ke ou rate egzamen sa, ou tou pèdi egzamen an nèt. Wi, si nou rate l, nou tou pèdi. Nou wè si. Petèt jodi a nou, yo ka fè yon bagay pou nou, si yo anyen pa fèt, e kòmsi nou pèdi. Men èske direktè a okouran de, èske, kisa l di nou menm lè ke fich nou pa vini, kisa l di nou? Depi vandredi nou wè direktè a. Depi vandredi. Depi vandredi. Men mwen maten ou mete inifòm sou ou vin konpoze, men èske ou te panse ke ou t ap jwenn fich la kanmenm? A panse m te panse m t ap jwenn li, men yo te di nou pou nou vini, Pou yo wè si yo te ka regle kèk demach pou nou. Jiskaprezan yo te ka regle l, men direktè a pa mete pye, nou pa jwenn direktè a paske gen yon papye li nou ta dwe siyen pou yo ta ba nou lese pase pou nou ta konpoze. Li pa vini pou l siyen. Lè nou, paske nou Kabarè la, nou devan lise a. Lè yo di nou li devan ponp gaz la, lè nou kouri al kote l, li gentan ale. Se espre misye fè. Bon, pou ou menm ou santi ke, bon, m santi ke, m santi doulè w paske nòmalman ou se yon elèv ki fè 9 mwa sou yon ban e vin konpoze. 10 mwa se sa? Vin konpoze pou pa jwenn fich sa, bon, sa vrèman se dezolasyon. Bon, e se kisa ke ou konte fè menm? Kisa w konte fè menm? M prale nan komisarya pou direktè a, apre sa, pou m konnen si e lakay li pou n ale pou m ka konnen sa l deside fè avèk nou, si l p ap di yon dènye mo anvan li pi ta. Mwen menm, mwen gen elèv mwen. Se madan Sara m ye, m ap chak jou m sou do machin, m ap kouri do machin mwen menm. Pitit mwen fè yon ane chita lekòl, de nevyèm pou yon timoun nan yon lekòl, kounye an la pou timoun nan bezwen konpoze li pa ka konpoze. Men kounye a, men pitit mwen, men la l kanpe la devan yon lekòl la, li pa ka jwenn fich pou l konpoze, e lekòl la voye tout sa yo mande pou pitit mwen reyalize pou l al konpoze, m voye tout ale. Men kounye a pou pitit mwen kanpe devan yon lekòl la, byen kanpe devan yon lekòl, tout elèv anndan klas li ap konpoze, pou pitit mwen pa ka konpoze. Mwen m ap mande sa si se yon peyi sa ye. Èske oparavan, sa peyi sa e konsa l te ye? Pou timoun nan fè yon ane lekòl, nou menm tout moun ou wè k ap fè sa, tout timoun ki vin konpoze, fanm kou gason, maskilen. Pa gen feminin non, tout timoun e maskilen. M ap mande sa, èske sa se yon peyi moun ap viv? E tout moun ou wè ki nan domèn sa yo k ap regle bagay gran tèt yo, lavi yo, yo menm yo p ap jwenn chans pou pa yo a pase, se sa k fè yo fè ti malerèz yo sa. Mwen m konnen ti malerèz yo, madan Sara yo, pitit yo, pitit yo gen pou yo rive nan yon nivo nan peyi sa tou mwen menm. Mwen pitit mwen pa ka rete la devan yon lekòl pandye, m pa dwe lekòl. M gen 2 pitit lekòl la, m peye ane, tout ane lekòl pitit mwen nèt. Mwen se sa k ap touye m nan. Timoun ki pa peye lekòl la, timoun ki pa peye lekòl wi, kounye a la yo jwenn fich nan men yo. Mwen menm, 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 pitit pa m nan mwen menm li fè yon ane chita lekòl. Kounye a la pou l kanpe devan yon lekòl la, pandye la, li pa ka jwenn fich pou l al konpoze. Mwen m ap mande sa si se yon peyi, èske peyi sa ap janm ale jan l te ye oparavan? Mwen se sa m t ap di. M ap mande kote dirijan yo. M ap mande tou, Èske y ap fè yon konpozisyon pou timoun yo al rekonpoze? Paske m konnen, y ap di, o, timoun yo pral konpoze. Men mwen, kòman yo di sa? Antèt, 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 kòman? M tande yo di m konsa timoun nan ap konpoze. Timoun nan pa gen yon nimewo dòt, li pa gen anyen, yo di w l ap konpoze. Kòman l pral fè konpoze? Nan ki lekòl pitit ou a ye menm? Kòman lekòl sa? Kabareten. Nan Kabareten. Wi. Men depi kilè ke li lekòl, li an lekòl la? Nevyèm, depi nan nevyèm. Alò, nevyèm a la filo, Wi. jiskaprezan la, èske se fich li ki pa sòti menm oubyen? Fich li, fich li pa vini menm. Fich la pa vini, li pa jwenn li nan menm. Men depi kilè ke ou, èske ou pa fè kontak avèk direktè lekòl la? Wi, direktè a te la nan lise a la. Li te la nan lise a la, lè m vin la m mande l, m di l kòman fè pitit la pa konpoze? M mande l kòman fè l pa konpoze, men kounye an la, yo di m konsa, o l ap konpoze. Timoun nan ap konpoze, li pa gen nimewo dòd, li pa konn nan ki bò l ap tonbe, li pa konn nan ki lekòl li pral konpoze, yo di w l ap konpoze. Men nòmalman kounye an nou wè yo fè yo antre. Yo fè yo antre, e mwen menm m ta swete pandan yo fè l antre a la, pou se pa magouy y ap fè, y ap fè l konpoze pou granmesi, epi tou lè l rive, lè l fin konpoze, yo voye fèy li ale, lè l vini pou yo jwenn e 0 0, chak sa bay mete 0 0 0, m ta swete e pa sa k rive, se sa mwen m ta. Dakò manmi. Wi, youn nan pwoblèm nou gen la maten an, pou egzamen an, m gen yon ti sè m plis 2 elèv ki nan Gras Emanyèl ki pa jwenn fich. Pi gwo pwoblèm ki gen, elèv lan te ka pa jwenn fich. Men elèv lan fè sizyèm ane jiska filo la. M pa wè rezon pou leta di l pa valide pou fich. Si ta gon pwoblèm konsa, m panse yon semèn davans, lekòl la ta dwe konnen. E kòm yo di nou nan kèlke minit y ap kreye yon mwayen pou timoun yo konpoze. Se non timoun sa yo se Lukerline, René Geffroy, Dorisca Stevenson. Se 3 non timoun sa yo, yo fè tout klas yo la nan lekòl la. E youn nan bagay ki ta pase si timoun sa yo, fich yo, yo konpoze e yo pa jwenn yon rezilta, m panse kèlkeswa jan lekòl sa a, n ap kreye mwayen, n ap some li, e Leta gen pou l di yon mo nan sa. Timoun nan p ap pèdi ane a pou granmesi. anba. Marson Désir.